Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Nan videyo jodi a mwen pral montre ou kòman ou kapab trete nenpòt tip de enfeksyon. Kèlkeswa enfeksyon ou genyen, videyo sa li se pou ou. W ap pede depanse lajan chak jou lakay doktè, men ou pa janm ka jwenn solisyon. Ebyen jodi a m ap mande w tanpri, ede m pataje videyo sa pou kapab ede kèk moun k ap soufri ansanm avèk menm pwoblèm sa pou l kapab sispann gaspiye kòb li. Nimewo 1, depi ke w al lakay medsen li di w ke li wè w men tèl tip de enfeksyon ke ou ta genyen, si toutfwa ou ta vle elimine enfeksyon sa, m ap mande w pou kanpe sou sik ou imedyatman doktè a ta di w sa. Rezon, bakteri renmen kote ki gen sik. Depi genyen sik, ou mèt wè w ap pran medikaman doktè, se lave men swiye atè, enfeksyon an ap prale, aprè sa l ap retounen. Trètman sa, li bon pou tout tip de enfeksyon. Men kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon plant ki rele oregano. Sa li menm se yon plant ki trè pwisan pou kèlkeswa tip de enfeksyon. Ou fè sinizit, li bon pou ou menm. La a, m ap itilize yon kwiyè edmi fèy oregano. W ap kite l poze pou youn oubyen de semèn, epi w ap itilize l. Kòman w ap itilize l? W ap pran 3 ti gout chak maten avan w manje, nan yon ti ji zoranj. Ji zoranj lan pa dwe gen sik ladan l. Epi w ap bwè l ansanm avèk yon grenn lay. W ap rache grenn lay la, epi w ap pran l chak maten. Mwen garanti w, sou kèlke jou, 2, 3 jou, w ap jwenn solisyon. Pa bliye pou abòne epi pataje.